TikTok, YouTube, Facebook, Bondye beni w. Jodi a nou pote yon bèl resèt mayi moulen pou ou avèk sòs pwa. Ok, nou gen yon resèt mayi avèk sòs pwa, nou te pote pou ou legim. Ok, w ap wè kòman resèt la byen bèl la sou tab la. Ou menm ki ta vle manje avè nou, kite kichi sa nan kòmantè. Epi tou n ap tann ou pou pase vin manje ansanm avèk nou. Se pa deranje. Ok, sa se resèt la. Ou menm ki bezwen gade tout resèt la nèt, m toujou di w ap jwenn li tout sou YouTube. W ap kapab gade jan nou t ap prepare mayi a, ou menm ki ta vle aprann osi tou. Nou pa di tout moun vle aprann, men ou menm ki pa konnen kòman pou prepare yon resèt konsa, ou kapab ale sou YouTube, ale gade nou, se toujou menm non w ap jwenn Saint-Louis le chef cuisine. W ap kapab gade kòman pou prepare yon resèt konsa lakay ou san pwoblèm. Bondye beni w zanmi m, mwen kontan chak zanmi YouTube, Facebook, Instagram nou yo toujou kite yon grenn kòmantè pou nou toujou ede nou pataje videyo yo e nou swete Bondye li menm l ap beni w plis ki travay w ap fè a. Bondye beni w maten an nan yon bèl resèt konsa, nan yon bèl legim, yon bèl sos pwa, yon bèl ji kawòt, yon bèl dlo pou bwè tou, yon bèl mayi, nou met anpil zaboka sou li, waw! Se waw sa nou kontan lè nou gen resèt sa yo. Bondye beni w pou yon pi bèl videyo konsa n ap montre w sa k ret nan kizin nan. La men kizin nan. La se rès zaboka a ki rete la. Zaboka a vrèman bèl. La se kizin nan, sa se rès mayi, sòs pwa, ok. E te konsa rezilta resèt la fini. Bondye beni w pou yon pi bèl resèt lòt semèn si Bondye vle. Mèsi, babay, tchaw tchaw, e ti chèf kizin nan Sen Limi.